diskisyon ke nou t ap fè sou lentèvyou ke lansyen senatè Jacques Sauveur Jean te fè sou Radio et Télé Métropole le 13 août 2019. Jacques t ap pale de yon sistèm ki etabli kote ke pèsonn pa kapab chanje l. Yon sistèm ki te etabli par les fondateurs du pays d'Haïti, les Noirs et les Blancs, oubyen les Noirs et les Mulâtres. E sistèm sa la a, objektif li, se pou l anpeche ke ras nwa a li menm, li jwenn richès. E gen yon enposibilite ki etabli kote ke nwa a, li p ap janm kapab leve atè a, depi ke sistèm sa li menm li egziste, e yon sistèm ki pa kapab chanje. Sa a, se yon enposibilite. E li bay anpil egzanp, des exemples tangibles, ki vrèman montre e solidifye agiman l lan. E lè w ap gade sou les murs de la vie, ou kapab wè vrèman legzanp ke l etidye, legzanp ke l prezante, ke sistèm sa vrèman vre li inisye e kreye pou kenbe nou nan yon eta de destriksyon. Men sepandan, menm sistèm sa, li itilize nos frères noirs pou kenbe nou kote ke nou ye a. Li pa sousye de rès yo. Paske selon mwen menm, si pa aza nou konnen sistèm nan se sa ke li ye, nou aksepte l kòm reyalite. Donk mwen panse yon revòlt te kapab fèt depi tout ane sa yo pou nou refize kontinye ap ede yo akonpli bagay sa yo. E lòske n koute ces choses-là ap soti nan bouch yon senatè, yo menm ki genyen monopòl de lwa, monopòl pou yo chanje bagay ki nan peyi a, m ap poze tèt mwen kesyon, kòman ke nou menm tou, nou pa wè ke nou ta dwe fè sakrifis pou nou chanje sitiyasyon an? Men, Jacques Sauveur Jean te ofri des solutions tou, e se sa ke nou pral eksplore nan segman sa a. Ki solisyon ke Jacques li menm li pwopoze pou nou kapab soti nan sitiyasyon sa a? An nou koute Jacques ki pral kontinye pale de sistèm sa a ki etabli pou kenbe n nan jan ke nou ye la a. Ann ale. Sa fè objè de konplo. Et on ne parle pas de changement de système dans ce sens. On parle de changement d'objectif du système. Parce qu'on ne peut pas changer un système. Se pa di m ap di pou yo pa ladann, kòman m ta fè di milat pa ladann? Ils sont des Haïtiens comme tout le monde. Okontrè, si gon Ayisyen, se milat la. Men si gon Ayisyen tou, se Afriken ki fèt isi a. Parce qu'on est né de père européen et de mère africaine. Comment ignorer l'existence de sa mère pandan ke se li ki pou ba w manman, se li ki pou ba w tete? Èske w remake nan ekonomi ayisyèn nan genyen yon touch, yon grif afrikèn kèlkonk? Èske w wè l? E poutan, depi w pale de richès, tu vois. Bon, m ta renmen w di w pral voye a Washington nan fowòm ekonomik les hommes d'affaires haïtiens. Epi kanpe nan kwen èpòt la pou w wè si w pa pran yon nwa ladan l. Mesdames et messieurs, sa menm ke senatè a esplike la, wi, li se yon reyalite. Lè w gade ekonomi an, richès la, se milat la vre ke w wè ladan l. Men, kòman pou l chanje? Li pral chanje par des lois, par la justice nan peyi a. Ban m ba w yon egzanp. Lèzetazini te nan menm sitiyasyon sa a ke Jacques ap eksplike la, medam e mesye. Menm sitiyasyon sa a. Mwen toujou pale de péripéties que les Noirs subissent aux États-Unis d'Amérique. E sonje byen, Lèzetazini Damerik genyen yon majorite blan. Sa vle di, si n ta pwopoze, si n ta konpare sitiyasyon ayisyen an, Ayisyen nan pi bon plas ke Lèzetazini. Paske nou gen yon majorite nwa. M vle pou nou konprann sa ke m ap di nou la, medam e mesye. Kote ke, te gen yon lè, lè blan te sitèlman ap imilye nwa, li pa ka menm chita sou menm ban nan lekòl. Yo pa ka bwè nan menm tiyo. Yo pa ka ale nan menm twalèt. Menm twalèt. Yo pa ka ale nan menm twalèt. Yo gen pwòp inivèsite pa yo. Nwa a pa t gen chans al ekonomi. Men ki sa k rive? Lwa a vin chanje pou yo kreye yon seri de sistèm kote ke lwa a li egzije ke nwa a li patisipe. Nou genyen afirmativ aksyon. Nou genyen enklizyon. Nou gen tout bagay sa yo ki eksplike kote ke nwa a, ras la, gwoup la, li dwe patisipe. Vin gen de lwa pou anti-diskriminasyon nan yon travay, nan yon djòb, nan lekòl, nan enstitisyon nou yo, nan gouvènman yo, dwe gen yon seri de moun ki reprezante ladan l. Men si Lèzetazini, ki gen yon majorite blan, te kapab inisye sè chanjman la e yo fè l travay, jodi an la, lè nwa kapab kreye richès si l vle, imigran kapab kreye richès si l vle. Eskize m, medam e mesye, si langaj mwen l parèt kote ke m ap defann lè blan, e non, se paske w manke konprann sa ke m ap di w la. M pa kwè ke l pa ka chanje. Mwen kwè ke te gen de lach nan peyi a ki pa vle ekspoze lè djòb pou pwopoze de chanjman radikal, de chanjman ki bon. Men m pa kwè le système li ekri par le sang sou des roches ki pa kapab efase. M pa kwè l konsa. M pa kwè l konsa ditou. Ou te mèt voye 12 nèg, ou mèt voye 20 nèg, ou mèt voye 30 nèg, ou p ap jwenn yon nwa ladan l. E si w jwenn yon nwa, gade l byen pou w wè. Ki reprezante 95 pousan si w jwenn yon grenn nwa. Sela vle di ke menm pou nèg milat yo a po blanch yo, fòk sa revolisyone. Li p ap bon pou yo. Li ka dire 100 tan, li ka dire 200 zan, li ka dire 300 zan, men gon jou l ap fini e se. Medam e mesye, ankò, chanjman an, li dwe fèt nan lwa peyi a. Ou dwe gen yon sistèm de jistis ki travay. Ou dwe mennen bagay sa a au plus haut des droits humains dans le monde entier. Li dwe diskite. Dwe gen yon board k ap diskite enklizyon, diskriminasyon, rasis, sistèm nan peyi Dayiti. Nou kapab fè l. Malerezman, pa gen pèsòn ki vle mennen l nan degre sa a pou yo etidye bagay la e wè pote yon solisyon. Nou an majorite, pèp la an majorite nwa. Goumen pou n goumen pou l pa fini mal, paske ce sont nos frères. Nou se frè a sè, nou dwe chita. E pou nou fè pwomosyon richès. Pou pa di m, ou pa konn kisa k konn tris isi, Wendell. M pral di w son nèg eksplike m, wi la. Misye gen dwa fè w ap travay pou li, epi ou fè yon dezòd. Sa l rele yon dezòd, epi kounye a la, li pa peye w premye mwa a. Li gen kòb la. Se pa ke l pa gen kòb la. Li pa peye w dezyèm mwa a. Li pa peye w twazyèm mwa a. Sa vle di enstitisyon an difikilte, li mezanto li konsa. Men lè sou twazyèm mwa l pa peye w la, li gen yon moun ke l bay yon kòb pou ba w kout ponya. A yon to, tèt chaje. Kounye a, ou nan bezwen w ki gen espwa ke w pral touche kanmenm, ou pran kout ponya. Lè w vin touche 6 mwa, ou dwe 3 fwa valè salè w. Medam e mesye, egzanp sa a ke Jak bay la a se yon reyalite 100 pou 100 ke l ye. Li fèt, m konnen li fèt an Ayiti. Se vre, W ap travay pou yon moun, li deside ke l p ap peye w. Men medam e mesye, kote lwa nan peyi a ki deklare li ilegal pou pa peye yon moun e genyen yon fason pou anfòse lwa sa a? Men soyons sérieux! Pwoblèm ke Jacques eksplike la a, se pa yon pwoblèm ki inik a Ayiti. Se yon pwoblèm ki nan tout peyi. Men gon fason ke yo amelyore sitiyasyon an. Lè lwa dwe ekri pou anpeche, rann li ilegal, mete yon pri a moun ki vyole l. Louvriye ki travay dwe gen salè li. Nan sans sa a, gen yon lwa ki di, si moun nan travay, men lè l dwe touche. Le gouvènman santral, sistèm jidisyè nan peyi a dwe okipe l de jan de bagay sa yo. Pa bezwen gen yon gè sivil pou li, men dwe gen de lwa ki inisye. E majorite moun ki nan Sena a, majorite moun ki nan Chanm dè Depite k ap pase lè lwa, se son ki? Lè nwa! Medam e mesye, soyons sérieux! M pa di ke sa yo pa la, wi yo la. Men lòske yon moun pa peye yon malere ki travay pou li, li dwe dwe gouvènman an lajan e moun sa a tou lajan. E non sèlman sa tou, kote lwa ki kontwole enterè ke w prete yon moun, medam e mesye, sa yo se bagay ki kontwole, gen lwa ki kontwole yo tou, yon moun pa kapab prete w yon to egzòbitan. Dwe gen lwa ki kontwole yo tou. Misye kanpe konsa nan figi m l ap eksplike m sa. M di men gade travay yon nèg. Ki finans kòmand? Se pa de moun ki kale w menm jan avèk lè esklav la te gen kòmandè a ankò, men yo kale w nan pòch ou. Men sonje byen, se yon senatè wi, ke moun sa vin di, yon senatè ki se yon ofisye de la lwa. M vle pou nou konprann. Pafwa gen moun ki panse ke m irasyonèl. Men non, mwen pa irasyonèl. M ap sèlman gade bagay m ap di m pa konprann. Se yon senatè ou vin di yon krim. E se yon ofisye ke l ye. Ki ekri de lwa. Otomatikman, yon moun ta eksplike m yon bagay konsa. Menm kote a m pral antre nan chanm nan. M pral rele lòt senatè yo pou m esplike yo sa k ap pase, pou nou chita pou nou konnen kòman nou kapab inisye yon lwa ki pou anpeche bagay sa fèt e asire m ke jistis peyi a tou travay menm jan tou pou nou korije bagay sa yo e yo kapab korije. Yo kapab korije. Yo bloke sous de reveni w, yo diminye l, yo gon vàn nan men yo. Se sa k fè ke mwen menm, si n ap chèche solisyon an, premye sa n ap fè, se sispann mande nèg sa yo pou pataje sa yo genyen. Kite yo avèk sa yo genyen. Yo mèt al pi wo si yo vle. Men mentnan m ap pwomouvwa kreyasyon de nouvèl richès. Mwen dakò. 100%. Mwen dakò. Pataj se pa yon bagay ke m janm enterese ladan l tou. Malgre ke yo dwe nou, pa egzanp, Frans genyen pli de prèske 40 bilyon dola, e menm plis toujou ke yo dwe, paske nou te peye yo fizikman yon lajan. Sa diferan. Men pataj de richès an Ayiti, sa se yon sijè ki trè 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 danjre, m pa menm okipe l menm. Men, kreyasyon nouvèl richès, sa li menm, mwen sipòte l 100%. Men avan menm ke nou kòmanse kreye lè richès, lè lwa dwe etabli pou sipòte e kore kreyasyon richès nan fason ki kapab benefisye tout pitit peyi a. Sa li enpòtan. Sa li enpòtan. Mwen kwè ke Ayiti kapab chanje. Men l ap bezwen dè jan ki konprann kijan ap fè peyi. Kopye sistèm lòt kote, kisa ke yo fè pou yo rezoud yon seri de pwoblèm, paske m pa kwè ke se Ayiti ki premye ap deal avèk sitiyasyon sa a. Gen lwa ki kapab etabli Yon gouvènman avèk jistis, sistèm de jistis ki pou asire yo ke yo enplemante sè lwa la e vakabon pa kapab jete yo. Ki jan? À travers le travail, puisque l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Si gon konplo pou n fè, se la pou n al fè l. Kite nèg yo ale. Donk sa vle di ke moun ki ap pale de pa Non, pa pataj de richès, sa pa alamòd. Non, sa pa alamòd ankò. E wè milat la renmen m pou sa, paske mwen m di m pa sou kòb sa. Kòb Eric ki nèy, ki nèy nan pòch ey nèt. M pa sou kòb ey. M sou kreye nouvèl richès. Men kote m pral gen pwoblèm avè l? Se lè m ap eseye kreye nouvèl richès epi kounye a l envesti 1 milyon dola pou l anpeche 100 000 dola m nan grandi. Sa, medam e mesye, ankò, al gade kijan lòt peyi fè l. Ozetazini, gen de lwa kont monopoli. Lafrans, tout peyi oksidan yo, genyen de lwa kont monopoli. An Afrik, Afrik di Sid espesyalman, genyen de lwa kont monopòl. Kote ke konpetisyon an li menm, li dwe fèt, men li dwe fèt sou yon chemen ki jis. Donk, yon moun pa ka pran kontwòl yon endistri pou tèt pa l. Sa li ilegal. Paske li pa nan avantaj konsomè a. Konsomè a se ou k ap achte a. Dwe gen konpetisyon. Donk, lwa osi, le senatè ki chita k ap pale a, li menm tou, li genyen yon dwa e yon responsabilite pou l pwopoze e kreye de lwa ki pral anpeche jan de bagay sa yo fèt e dwe genyen yon sistèm de jistis ki pral anfòse moun ki vyole lwa sa yo. Dwe gen de sanksyon ki pran kont biznis e kont moun. Mesdames et messieurs, il est possible de changer peyi Dayiti. Men, li p ap chanje avèk kwayans ke nou enkapab. Sa ka fèt? Oh! Bon, nèg la gen 30 milyon dola, epi ou menm ou gon 100 000 dola nan men w, w ap goumen pou wè si ou pa konn tande sa k rele monopòl la, ou pa gen dwa achte diri, ou pa gen dwa achte bwa, ou pa gen dwa achte fè, ou pa gen dwa. Sa vle di li monopolize tout sa k ka rantabilize. Men m konn tande pawòl sa yo, Jacques Sauveur Jean, kesyon monopòl la ann Ayiti, se yon gwoup ki kòmande diri. Nòmalman. Donk, yo vre, wi. Yo vre. Yo vre, wi. Ou pa ka chanje yo, non. Si w vle chanje yo, se gade w gade w wè w rantre nan yon lojik epi w gade w wè se anfas gang ou ye, ou pa ka deplase, anlèvman, kidnaping, tiri, bagay tèt chaje epi lè. Tande medam e mesye, èske n tande? Tout sa l di la yo se verite. Pa gen anyen ke l di la ki pa verite. Yo fèt vrèman vre. Paske gang ke w wè nan peyi a, se sa ki kreye l lan. Men ki solisyon an? Kreye yon lòt sistèm sou kote l? Non! Menm peyi a ki dwe deside pou l kreye de lwa pou anpeche bagay sa yo fèt. Ou pa ka kreye de peyi anndan yon peyi, de sistèm anndan yon sistèm. Non. Non. La loi du pays, les lois du pays dwe sipòte yon sèl Ayiti. Li pa t fèt apre lendepandans, m konprann sa. Men ojodwi, le pèp ayisyen dwe konnen ke Ayiti, li pou nwa a, li pou milat la. E atravè gouvènman an, lè lwa dwe etabli pou fòse vakabon respekte lalwa. Mwen toujou di nou, pa gen moun ki bon nan peyi, pa gen pèsonn ki vle obeyi lalwa, se lalwa ki pral fòse moun fè sa ki byen. Fin ankò. Dayè, nèg ki nan pozisyon ki au service de système nou yo, ce sont des commandeurs. Et ce sont des mauvais commandeurs. De nèg k ap leve fwèt yo, men wotè epi ki frape l fò vre. Direktè dwàn nan peyi isi. Pou yon nèg direktè dwàn nan peyi isi. M ta renmen konn, pou direktè dwàn, kouman pou fè direktè dwàn. Al kesyone sa pou al chèche konnen nan tout direktè dwàn ki nome depi syèk e dè syèk yo, kiyès ki referanse yo. Se tankou m ta di w ou ta pran Dracula, ou mete l prezidan Lakwa Wouj. Dracula, Pou bwè san. Ki bwè san epi ou mete l prezidan Lakwa Wouj. Ou gen pouvwa pou etabli dè lwa pou mete dè separasyon. Moun ki n ap nome yo dwe genyen dè kriterya pou nou nome yo, dè kritè, dè bagay vrèman ki pral anpeche yo fè koripsyon. Koripsyon dwe elimine. E dwe gen lwa ki pou anfòse bagay sa yo. Se sa ke l ye. M konnen moun ap mouri, moun pral soufri, se vre, men alafen, w ap kreye yon sistèm e yon peyi pou jenerasyon k pral vini an. Nou dwe sakrifye, medam e mesye. E sa wi. Reyalite a, se sa li ye. E sa li ye wi, nan dwàn peyi Dayiti. Men sa k fè l pa ka chanje? Paske kòmandè yo mete a, yo mete l avèk yon objektif fiks e avèk de règ byen defini. Li p ap fè 3 mwa, ni 6 mwa si l pa respekte done sistèm nan. Si lè nwa yo pa patisipe, kòman moun sa yo ka fè gen siksè? Si nou konnen le pwoblèm se yon pwoblèm antre lè milat e lè nwa, medam e mesye, èske 5 pou 100 moun kapab touye 95 pou 100 moun? M pa kwè sa ditou. Yo kapab pran richès yo a, fè sa ke yo vle avè l. Men si gen de lwa ki ekri, yo p ap gen chwa. Si lè nwa yo pa vle patisipe. Si pa gen nwa yo ki bandi k ap touye pwòp frè pa yo, pwòp sè pa yo. M ap toujou di, peyi a ka chanje, men se lòske lè nwa rekonèt ke yo menm dwe chanje sitiyasyon an. Paske l'héritier du système di l, e m ba w vatou pou prezidan pou w vin nome direktè dwàn ou jan w vle. Gen de prezidan, ou wè gouvènman ap fòme yon seri de bagay, yon seri de pòs de direksyon, fò prezidan kite yo, paske yo pral, paske moun ki pou la yo, se pa de moun nenpòt ki jan. Se de moun ki travay pou sistèm nan. Yo pa inisye, yo pa entegre sistèm, ce sont des soldats du système, ce sont des sentinelles du système. Èske tout prezidan oblije respekte règ sa a? Men se sa ke m ap eksplike w la wi. Leta, kite m montre w. Sistèm nan gwosè sa, Leta gwosè sa, gouvènman an gwosè sa. Vle di se sistèm nan ki tout jwèt la, menm si w wè se li ki gen mwens moun. Èske yon prezidan pa ka deside chanje l? Dabò, an refizan le financement. Ou pa konn sa ka prive l? Premyèman, li p ap ka prezidan. Se sa k fè w wè Jovenel fè tout tan sa an kanpay. Paske li se yon tèt di k ap vin eksplike nèg yo l konprann bagay la, paske li te nan chanm de komès, li konnen nèg yo, li this, li that. Donk lè l fè tout tan sa an kanpay, se yon fason pou yo kondisyone l. Lè yo fin kondisyone l kounye a l prezidan, li twouve mwayen pran mikwo pou l ap vin eksplike peyi a gen 5 gwo pwoblèm. Koripsyon. Yo di, o, sa k pase mesye la? Apre sa, ou gade ou wè y ap fè mayo, yo di aba li. Medam e mesye, mwen te vle rive nan kote sa. Sonje byen, 2019, avan yo touye Jovenel Moïse. Men remake, kiyès ki touye, ki asasine Jovenel Moïse? Pèp ayisyen, di mwen, kiyès ki asasine l? Se posib nou ka di se pa nou, se pa Ayisyen ki asasine l. Yo mennen Kolonbyen, e moun fè konplo. Men si pa aza, nou deja konnen objektif moun sa yo, se pou kenbe n kote ke nou ye a. Pouki nou patisipe? Pouki nou patisipe? Selon mwen menm, poukisa menm yon moun senatè? Poukisa menm dwe gen senatè? Si se konsa ke li ye, si nou pa kapab fè chanjman, si pa gen anyen nou ka fè, pouki nou menm aksepte pou nou moute sou pouvwa? Li dwòl. E m pa vle moun panse se Jacques ke m ap atake. Non, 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 non. Pa ditou. Mwen kwè ke tout sa ke Jacques di la yo se verite ke yo ye. Tout se verite. Li wè yo. Li eksperyans yo. Se vi a nan peyi Dayiti. Pwoblèm ke m genyen, kote sakrifis ki fèt pou nou pote de chanjman? Si nan peyi ki gen plis blan, yo kapab rive yon kote, kote ke yo obeyi lwa a, kouman fè an Ayiti nou pa kapab fè l? Li yon ti jan biza. pou mwen, pou m konprann. Paske m santi ke akoz de kwayans ke nou genyen, nou mete nan tèt nou ke nou pa kapab chanje l, e nou aksepte l jan ke l ye a. Nou reziye nou. Nou reziye nou. Paske nou pa ka chanje l. Dyab la blan an, milat la, li sitèlman pwisan. E pwisans lan, se lajan. E piske yo gen lajan, nou menm nou aksepte pou nou travay avè yo, pou nou kraze menm bagay ke nou pa renmen an. M pa di ke Jacques li enplike nan bagay sa yo ditou, men m ap pale nan yon sans jeneral. Jovenel, li menm, si l te gen moun ki te back li up, li te gen sipò, li te gen yon kò de sekirite nwa, men sa ke l te genyen wi. Men moun sa yo, yo gen esklav mantal. Yo sèlman sousye de sa ke yo vle. E depi nan Ginen menm bagay la, nèg pa vle wè nèg, se yon reyalite. E yo pwal itilize jan ke nou ye anvè yonn avèk lòt pou yo akonpli ajenda yo ke nou deja di nou konnen ki egziste. Donk ki solisyon an? Jacques deklare solisyon an se kreye de sistèm. Yon sistèm kote ke nou pral kreye pwòp richès pa nou. Men pandan ke n ap fè l la, li di ke m pa ta vle ke nou pran lajan n pou nou vin fè konpetisyon. Jacques, li p ap travay. Ou pa kapab gen yon sistèm anndan yon sistèm. Ou gen de chwa. M toujou bay de chwa. Chwa nimewo 1, yon gè sivil pou w efase tout sa yo ke ou panse k ap anpeche w avanse. Si w kapab, si w ka gen siksè. Oubyen, monte sou pouvwa a, fè tankou tout lòt peyi. Etabli de lwa avèk de moun de valè, de moun ki p ap fè koripsyon, pou nou kapab chanje peyi n e asire nou nou gen yon sistèm de jistis ki pral pouse e fè moun obeyi lè lwa. Si nou pa kapab fè l konsa, mwen pa kwè peyi Dayiti ap janm chanje e n ap kontinye batay, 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 batay jiskaske Ayiti fini nèt. Medam e mesye, lè a li rive pou nou konnen nou gen yon peyi e chak grenn senatè, chak grenn depite, chak grenn sitwayen ayisyen, chak moun ki okipe yon plas dwe bay peyi Dayiti priyorite. Se la ke m pral kanpe. Non pa m se Abner Gelin pou Haitian Public Media. Pase yon trè bòn jounen. Ke Bondye gade w. Babay. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w. Rete konekte pou yon pwochèn videyo. Babay tout moun, a la pwochèn, ke Bondye beni w.